Medam e mesye, m ap salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. E mwen vle jis pran sèlman 5 a 10 minit pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Dakò? Sa k ap mennen nan moman an la, sa k ap fè aktyalite nan moman an la, mwen vle fè nou santi sa l ye a. E m kwè nou pran sant li deja. E m kwè tout moun pran sant li, nou wè kisa l ye, nou wè de kisa tout moun vle pale jounen jodi a la. Il est vraiment que Fernando se yon pwofesyonèl. Fernando se yon pwofesè. M pa konnen si pou le moman l toujou egzekite plas sa. M pa konnen si l toujou kontinye ap anseye. Men mwen vle fè yon ti pale de Fernando. E lè yon moun ap gade Fernando lè l ap pale, m p ap di nenpòt moun te kapab fè sa ke l ap fè a. Men gen pati anpil moun te kapab fè l. M pa wè pou ki rezon gen yon stil de rayisman oubyen yon stil de piblisite oubyen yon stil de jalouzi. Men daprè jan Fernando pale jodi samdi 18 avril la, li fè m santi daprè pawòl li, li fè m santi gen de jalouzi k ap fèt a parapò de live ke l ap fè yo. Vrèman vre, lè w ap gade live yo, kote ke l ap fè 25 mil moun k ap swiv li. L ap fè 14 mil moun, 15 mil moun, 18 mil moun, kote ke gen lòt oditè, gen lòt jounalis, gen lòt moun ki pa fè yo. A di la vin gen yon jalouzi. Ebyen jounen jodi a la li te pran tan pou l te kase mete nan bòl mesye sa yo. Nou te kapab di Rigolo, nou te kapab di Guy Wewe, dakò? Nou te kapab di moun sa yo, kote ke li pran tan jounen jodi a pou l kase mete nan men yo. Istwa a trè trè bèl. Mesye, te m di nou, chak moun gen talan pa yo. Pa rayi moun nan pou talan pa l. Pa rayi l pou sa ke l ap fè a. Pou mwen menm, m te kapab di se parapò de kowona a, plis moun vin tande Fernando Estime. M pa wè pou ki rezon pandan on 4 mwa konsa ke tout moun vin, m wè moun yo sezi e l menm di mesye sa yo krezi. Mesye fè respe nou. Nou pa sipoze krezi poutèt Fernando. Nou pa ta krezi poutèt live yo gen anpil moun. Nou pa ta sipoze krezi pou sa. Okontrè m panse nou te kapab bay bravo. Konsèy ke m ap ba nou, si tout fwa live Fernando a kòmanse a 7 è 30 oubyen 8 è 30, ebyen nou menm se swa ke nou fè pa nou an avan, oubyen nou fè l aprè Fernando fin fè live pa l la. Jis pou nou kapab jwenn kantite moun, paske moun yo bezwen nouvèl, moun yo bezwen enfòmasyon. Si tout fwa nou gen bon enfòmasyon, si tout fwa nou gen bon konsèy, fò nou pa chita sou buzz sèlman. Ou konprann? Fò nou pa chita sou afè buzz sèlman, pale moun mal, kritike moun, ou konprann? Fò nou bay verite yo tou. E fò nou al chèche bon nouvèl. Fernando li menm li di w ke l pa fè nouvèl. Se menm jan an tou ou te kapab ak telefòn ou, gen de abònman ou fè, kèlkanswa nouvèl la ke w ap vin jwenn li sou telefòn ou. Ou bezwen nouvèl Ozetazini, w ap jwenn li, ou bezwen nouvèl kèlkeswa peyi a, ou bezwen nouvèl sou Chili, w ap jwenn li, ou bezwen nouvèl sou Sendomeng, w ap jwenn li, si w bezwen nouvèl sou Lamerik di Nò, Lamerik di Sid, kèlkeswa nan Amerik la ke w bezwen an, w ap jwenn li. Ou bezwen nan Afrik di Sid, w ap jwenn li. Ak telefòn ou sèlman ou kapab jwenn tout enfòmasyon ke w jwenn yo. Men tou senpleman, ou gen dwa pa pale espanyòl, ou gen dwa pa pale anglè, ou gen dwa pa pale kastiyano, ou gen dwa pa pale ebre, ou gen dwa pa pale lòt lang yo. Fernando li menm, li fè yon lòt travay. Li tradui yo pou ou, si yo te bay yo an anglè, li tradui yo an kreyòl pou ou, a di se kòmsi se yon pwofesè, kòm se pwofesè l te ye, m pa konnen si l toujou pwofesè, men pwofesè a li menm li toujou ap fè rechèch. Pwofesè a li menm se pa sèlman vin pran liv la epi kanpe devan elèv yo, epi pou l ap di sa ke l pa t menm pase sou yo, l pa t menm li e reli. Il faut faire la différence entre li e reli. Dakò? Le moman ke ou fin li, epi ou reli ankò, ou gen tout chans pou kenbe 40, menm se 50% nan sa ke ou te li a. Le moman ke ou parèt devan elèv sa yo, monchè w ap fè yon bèl lèkti. Dakò? Tout moun ap konprann lèkti ke w ap fè a. Ebyen se menm jan avèk Fernando, li fè de rechèch, li chèche konnen tout medya yo, li chèche konnen tout bon enfòmasyon, bon fòmasyon k ap bay yo, epi kounya la moman an la, li vin pran mikwo l pou l ap bay li sou Radyo Karayib, pou l ap bay li sou Facebook, pou l ap bay li sou YouTube. Ou pa ka nèke leve pou pran yon mikwo epi ou pa menm gen nouvèl lari a epi pou ap vin blablabla. Se sa k fè nou kapab wè Fernando gen on kantite de moun ki an liy ansanm avè l, gen on kantite de moun k ap swiv li. E kisa nou menm pèp ayisyen an, kisa nou anvizaje? Le moman ke nan bon bò a gen anpil moun, se la tout moun kanpe. Trè byento ou gen dwa wè yon lòt moun vini de nouvo, epi se lòt moun sa yo vin apiye, epi yo lage Fernando lan tou. Jan w wè yo te avèk Guy Wewe, jan w wè yo te ansanm avèk Rigolo, jan w wè yo te avèk Carel Pèd, ebyen, demen si Dye vle w ap tande yo lage Fernando, yo pa avè l ankò. Bagay yo se konsa yo ye. Ou konprann? Bagay yo se konsa yo ye. Menm jan jounen jodi a, e Tony Mix ap fè lemond, m pap fè piblisite pou moun. Men nou konnen DJ k te la avan Tony Mix. Hein? Nou konnen tout sa. Ebyen, se menm bagay sa a la, jounen jodi a la, nou dwe, se pa kritike. Fernando di mesye yo krezi. Fernando fè santi mesye yo gon jalouzi, paske rekò ke yo te bat la, m kwè l te kapab 16 mil. Daprè Fernando, Fernando fè santi rekò ke yo te genyen se 16 mil moun ki te swiv yo. Sa se te dènye rekò yo. Depi lè sa a, yo poko janm kapab fè 16 mil moun ankò. Sa kapab rive. Sa kapab rive jounen jodi a yo jwenn yon moun k ap ba yo yon bon nouvèl nan bon ti mamit. Sa kapab rive jounen jodi a yo jwenn yon moun k ap eklèsi yo pi byen. Men mesye m swete nou ke nou fè yon lòt travay nou menm, nou pa chita sou bòz sèlman, nou pa chita sou kritike atis yo, nou pa chita chèche konnen sa ki nan kont ak moun a sa k pa ki nan kont ak moun, an nou chèche ini nou sèlman jis pou nou kapab fè yon devlopman pou tout mete an òd yo, pou tout moun ki gen miko nan men yo k ap bay verite a, k ap di bagay la jan n ye a. Mwen menm sa m swete pou nou, m swete nou swiv Fernando epi pou nou vini avèk yon lòt e pou nou vini avèk yon lòt emisyon pou nou chanje bagay yo e pou nou swiv, pou nou aprann konnen kisa nou gen bezwen. Moman jounen jodi a nou di mesye yo fè daprè Fernando, mesye yo fè konnen ke, mesye yo fè konnen ke se pa rapò de kowona a ki fè Fernando fè tout moun sa yo, se pa rapò de kowona, wi se vre, se kapab pa rapò de kowona a ki fè yo fè tout, ki fè l fè tout live sa yo, ki fè l fè tout moun sa yo, 24 mil moun, 25 mil moun, jiska 30 mil moun li fè yo, men nou menm tou poukisa nou pa pale de kowona a? Poukisa nou menm nou pa pale de kowona a? Si nou te pale de kowona a, ebyen nou te kapab fè kantite a tou. Nou pa bezwen ap pran kritik ke se paske kowona ki fè, ki fè, ki fè li fè tout 1000 moun sa yo, tout kantite moun sa yo l ap fè a. Nou menm nou dwe vini avèk yon emisyon ki pou enterese pèp la. Malgre tou, mwen menm, m prale dwat mwen menm. Ayiti pa gen kouran tou. Majorite moun ki pou ta an lin, an lin nan live mesye yo ap fè Ayiti a, e manke kouran tou. Dakò? Manke kouran tou. Fò nou konnen sa, Ayiti pa gen kouran. E m swete tout responsablite yo fè travay yo. Pou yo konnen 6, omwen de 6 priyorite yon peyi, de 6 nesesite yon peyi. Pou mwen menm m konnen se dlo, kouran, edikasyon, sekirite, e se 6 wi. Dlo, kouran, wout, edikasyon, sekirite, travay. Pou mwen menm se 6 gran priyorite pou mwen pou Ayiti. Paske depi gen travay m pa kwè ap gen vòlè ankò. Depi gen kouran gen de ekleraj moun yo pap fè yo nan fè nwa ankò. Depi gen wout ap gen aktivite, manje moun yo pap pèdi andeyò ankò. Depi gen bon edikasyon, moun yo ap aprann byen, jenès la ap aprann byen, tout bagay prale nòmal. Depi gen sekirite, mwen, tout moun ka ouvè dòmi ak pòt yo ouvè. Ebyen, se 6 pi gwo priyorite sa yo, yon prezidan ta sipoze konnen. E m kwè nèg ki pral nan eleksyon yo, mwen kwè n ap pran poul. Parèt avèk 6 priyorite sa yo, 6 nesesite yon peyi bezwen, epi lè sa a nou kapab poze kandida, nou kapab chita avèk pèp la. Se 6 m konnen. Mwen, pou mwen menm, se 6. Travay, wout, dlo, kouran, sekirite, edikasyon. Edikasyon an m kwè li trè elastik. Edikasyon an ou jwenn lekòl, ou jwenn plizyè lòt bagay ladan l. Dakò? M kwè se 6 gran priyorite sa yo. Si yon prezidan, si yon depite, si yon senatè bezwen senatè, m konnen l ap chita pale avèk pèp la, epi l ap poze yo kesyon, m konnen y ap ba l repons la, m konnen yo tou pran poul nan 6 priyorite sa yo. Dlo, kouran, wout, sekirite, travay, edikasyon. Dakò? Mwen renmen nou e m salye nou tout. Kouraj! Kolora, kolera a te mèt rèd. Kolora a te mèt rèd. Alò se espanyòl m pale. Men se kowona yo di Ayiti. Dakò? Kovid 19 la, pou byen di w, kovid 19 la m konnen tout moun ap pi byen konprann. Kovid 19 la, pran prekosyon avè l. Pa bilye mete kach nen nou. Dakò? Pa bilye mete kach nen nou. E, wè, m ap montre nou ni, nou gen dwa pa gen kòb pou nou achte sa. Dakò? Nou gen dwa pa gen kòb pou nou achte l. Sa enpòtan anpil. Sa enpòtan anpil. Dakò? Sa enpòtan anpil. Kenbe l nan men w, se sekirite w li ye. Sa kapab pwoteje w. Li kapab fè w wè dè e dè zane. Li kapab fè w pa konn sa k rele kowona viris la. Li kapab fè w pa konnen sa k rele kowona viris la. Kenbe l nan men w, mwen renmen nou. Sajès. E mesye yo, mwen swete nou ini nou, pa kritike Fernando ankò. E Fernando, mwen kwè ou klase nèg yo kounye a la, m kwè yo rete nan wòl yo. One love! Fernando tout tan. Poukwa pa? Rigolo m avè w. Poukwa pa? Bòzmenn m pap bilye pa salye w Bòzmenn, w ap fè yon bon travay pou lajenès. Dakò? Carel Pèd mwen te renmen w nan Digicel Stars tout bagay sa yo, se bagay bon bagay. Dakò? One love. Guy Wewe, fè travay ou. Bay jenès la konsèy. Dakò? One love.